Bebe, sa w panse de foto sa? Li pa bèl, non? Li vre? Babe. Chérie. E apre sa, kisa w panse si toutfwa nou ta pase wè kouzin mwen k malad la? M te panse a sa vre, men ou konnen bagay yo. Sa vle di, pa rapò avèk tan, ou konnen. Pafwa, lè m fè yon ti tan avè w, sa vle di gen yon bagay fò m al jere, ou konprann? Epi, si pou n ta pase, fò n pa ta fè anpil tan. Non, nou p ap fè anpil tan. Anviwon 30 a 40 minit yo, sa w panse? Ann fè yon 20 minit, sa w panse? N prale. Ou rekonèt li, cheri? Dana m damou. Oh, bebe, men sa santi. Ou rekonèt li? Gad tenten. Oh, mon Dieu! Bebe, men sa fè m pa ka respire. Men sa fè m pa ka respire. Kilè nèg la te gentan gen tout sant sa w ap pale a? Ah, bebe, ou genlè pa pran sant misye. Ah, vre monchè, m manyen nèg la, mwen pa gen sant. Bebe, siye mwen, siye mwen. Men ou jan w pa respekte moun menm. E pa kesyon de pa respekte moun non, men m pa renmen misye sou moun anpil, bebe. Bon, e vre, bon, misye pa sou moun vre. Ann kite sa. An nèg la gentan bagay, m bare pou ki rezon w ap fè tout fanatik sa yo. Bebe.